Kite sa, man. Bon, poukisa l ap devore m la? Poukisa l ap touye m la, voye? Tout lajan m ba w, ban m. Kot ki lajan, ki valè lajan w te ban m la? Pa ban m lajan, m ap pete. Wi, yo te. M tande, ki valè lajan salopri a te ban m la soti pou l manje m nan? Se yon ti pwa konpè m achte avèk yon ti lwil, wi. Ou a fè l vle manje m nan, wi. Lajan vini. Yon ti pwa ak yon ti lwil, wi. Men, men ti kaka pwa. M ap montre w yon bagay. M pa t ba w lajan pwa. Pou m fè kwa? Eni, wi. Men ti kaka lwil m achte ak ti kaka pwa. Ou a fè l soti pou l bwè dlo tripman, wi. Men ti malpwòpte a yo, wi. Men ti pil kaka santi a m achte a, wi. Ou wè mouche a soti pou l manje m nan. Èske m dwe ba w lajan achte? Bon, pa dwe achte, kouman m fè achte l? Bon, m di w al pran 25 goud. Men aman, kite fi a mete pwa nan dife non. Men ti pwa m achte ak ti lwil la, ou tande Raphaël vle manje m nan, wi. Men ni, wi. Gad yon klas kaka de gason l ye. Ebyen, si m te ba w lajan, m pa, e ou di m ba w 25 goud, m ba w 25. Gade de kaka mesye. Bon, m pral vann dife. Kot lajan, kot lajan w ban m, kot komisyon m fè la pou soti pou manje m, ou di m vòlò lajan w lan. Yon ti kaka pwa, wi, ak yon ti kaka lwil, men ti kras kaka lwil la. Men ti kras pwa. Men li, wi, kanmenm. Sa gen bagay pou moun. Ti afè sa gen twòp defo, sa gen bagay pou vin tire m kou. Lè w prale, e pa w te di m pral achte. E pa 25 goud m te di m ap ba w. Bon, m pa gen lajan, m pral vann ti, m pral vann ti, m bra k ap fè m mal. Ou pran lajan w al achte pwa. Nou met pwa nan dife nan deja. Nou gentan achte pwa deja. Mwen menm, m pa pran pwa m pral met nan dife. Chak lajan m. Ou pran m devan pòt kay a, wi. Ou te mèt soti kounya m pou gade w. Ou mèt soti. E defo w gen twòp. Lè w di m ba yo lajan gade l chanje li pran nèt. Kounya li met 10 goud dèyè. Bon, aprè m ap danse kò m. Ou te di m ou pral achte pwa. Ou te di ou pral achte pwa. E pa 25 goud ou te di m pou m ba ou, m ba ou. Bon, bon m pral vann dife, m pral m pa ka bagay li. Ou wote l, e pa defo. Depi avantyè m ap ba w lajan w al chanje. Te kwè w te gen yon pil lajan la, e pa pita pou al achte la avèk ou. Li anlo menm kouraj m genyen m ka frape kò m an koko wi. Ou konnen m di? Men kounya a di m mèt malad nan bra bra rete. Bon sa. Men pa avantyè wè gon lajan lakay la ou di ou vann ti ba maske di pou Emile ou di Emile ou pa gen lajan. Lajan nan men w. W ap sanble tout lajan w lè w sot la pou w al ka simile ak gran fanm. Se sa m wè wi. W ap sanble tout lajan w lè w al ka simile ak gran fanm. Kisa m te vann la? M te vann manman w ak papa w. Tout lajan w ap pran kote ou te M te vann manman w ak papa w, m gen lajan m sanble a vòlè kote w ye. Ou pa sanble lajan yo. Chat mawon. Ou pa sanble yo. Kounye a w pa wont pou goumen avèk fanm pou kaka sa? Pou sa wi. Sa gen bagay pou 20 dola ladan? Hein? Chak lè ou pran lajan nan menm ou. Visye sa. Gade, gade kote w, gade sa w fè nou. Lajan lakay la ou di w pa gen 5 franc. Kot lajan? E mari m pran 10 goud m vle vini pou ale. Ala sou moun dèyè 10 goud pou moun se yon lajan l ye?